Si m ta di w sa m anvi manje anba solèy cho sa la, bay seri w pap kwè. Paul seri w pap kwè. Nou wè kote m ye la, m santi m ta manje yon bon ti diri peyi a, pwa tchou, sòs poul peyi, anpil pòmdetè, anpil kawòt, anpil zonyon kraze nan sòs la pou m ap byen degiste l. Pou zonyon ap pase nan kwen dan m. Men domaj, bagay yo vin tèlman chè kounya. Ou imajine w pou achte yon manman poul peyi kounya t pa nan relasyon seksyèl, l ap koute w nenpòt 750 goud. Si w al pran yon kòk li ka pi chè paske yo pral pran se nan gari yo pral avè l. De preferans pito w pran poulèt la. Ou pral achte 100 goud pòmdetè, yo pap pè ba w 7. Yo pral nan lo 3 avè w, 3 pou 50 goud. Nan plen y ap mete yon grenn sou li, fè l rive 7 pou ou. Ou pral achte yon bidon lwil pou 100 goud, 3 grenn magi pou 15 goud, yon ti sachè pat tomat. Paske lè m ap fè sòs mwen, e toujou o chwa. An koulè ou transparan, men je préfère la couleur paske j'aime la nature, e sa k fè m ap met pat tomat la pou l gen koulè. 10 goud jenjanm, paske m se yon nèg ki chalere, ayisyen w ye fò w konn fè sa wi. 25 goud kawòt, 25 goud zonyon. Han! Fò w wè ki bò m ye la, ou wè konbyen k gentan pase? 10 goud piman pike. Ayiti se yon peyi twopikal li ye, n pa ka pa cho. 50 goud epis mele pou m jwenn tout ti akseswa m, 50 goud zonyon si fò m byen sizonnen poulèt, yon ti lazany. Sa fè manje gou anpil wi, l vann 20 goud. Ou wè sa m ap di w lan, sòs la senpleman gentan koute m 1175 goud, diri poko fèt non. Manje sa poko ap fèt non, fò w serye.